Mèsi tout moun pou vin patisipe avè nou. M konnen nou vrèman fatige, nou bouke, men nou la. Nou kontan ap fè seminè sa a avèk Haitian Bridge Alliance, avèk plizyè avoka epi staff ki kreye tan sa pou nou, pou asire nou ke nou genyen bon jan enfòmasyon. Mwen menm se Guerline Joseph, se mwen menm ki direktris egzekitif epi kofondatris pou HBA. Avèk nou, nou gen yon kèk manm board nou, epi ke manm board nou ki se Allen Orr, ki nan konsèy administrasyon nou, epi nou gen Eric Crew, ki avoka nan biwo nou, ki pral pale sou zafè imigrasyon yo, espesyalman sou TPS. M pral pase pawòl la bay Mèt Eric, men anvan nou kòmanse, m bezwen, sa se pa yon bagay ki pou jounalis, se pa pou okenn moun nan gouvènman. Si w se yon moun gouvènman oubyen yon moun jounalis, nou mande w tanpri souple, retire kò w, paske sa se pou kominote a nou fè l, pou yo kapab gen enfòmasyon yo bezwen an, pou yo kapab pwoteje tèt ou yo. Mèsi anpil tout moun. Si Mèsi anpil Guerline, bonswa tout moun. Mwen menm mwen se Eric Roux, mwen se yon avoka nan HBA. E jan nou li te di, nou vle ba ou yon dènye detay sou sa ki ap pase sou TPS la, epi sou TPS ayisyen an sitou. Lòt bagay tou, n ap pral eksplike w kijan pou w prepare w pa rapò avèk lafen TPS la, kisa w ka fè e kisa w pa ka fè pou pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w epi tout lòt moun ki enpòtan pou ou. Haitian Bridge te patisipe nan plizyè dosye ki te rive devan lajistis ki te ap di TPS la pa gen dwa kanpe. Nou patisipe kòm avoka nan dosye TPS Nikaragwa, Nepal, Venezuela, e Soudan, epi Etyopi. Poukisa m pale sou sa? Se paske efò sa a pou nou ka, pou ke yo fè pou yo kapab kanpe TPS, li pa rive sèlman sou Ayiti, li rive anpil lòt peyi e sèlman lòt mwa a, mwa ki sot pase a, Lakou Siprèm bay desizyon ki afekte TPS Ayiti a e ki pral afekte estati TPS pou anpil lòt ka ki pou moun ki toupatou nan peyi a. E gen anpil konfizyon, gen anpil panik, gen anpil ki koze pa moun ki pa konprann sa desizyon Lakou Siprèm nan vle di pou moun ki genyen TPS. Alò, nan Haitian Bridge Alliance, nou panse se youn nan pati, se youn nan bagay gouvènman sa ap fè pou kreye konfizyon, kote ou menm, ou ka santi pou fè yon bagay ki fè ou pa bay, ou ba yo dwa w la, oubyen mete w nan sitiyasyon ki an danje. E se pou sa nou pral pran san nou pou nou ede w konprann kisa ki ap pase vrèman. Alòs, pou TPS Ayiti a, sa k genyen? Pi gwo bagay ou ka tande jodi a, se ke TPS Ayiti a te dwe fini demen, si Dye ve, le 24. Men gen nouvo desizyon ki etann li jiska 26. Gen moun ki te ka tande kèk bagay ki pase, kòmkwa TPS la te dwe fini depi 10 jiyè, men nou ka wè li toujou ap kòmanse. Sa vle di li yon ti jan yon konfizyon pou nou. Se kisa k ap pase menm? Ban m eksplike nou l mach pa mach. Nan dat 25 jen an, Lakou Siprèm Etazini an, li te pran desizyon sou 2 ka ki gen a wè a TPS, youn pou Ayiti e youn pou Lasiri. E nan sistèm nou an, nan tribinal Siri a te fè yon premye jijman, e si yon pati pa dakò avèk desizyon sa, yo ka fè yon apèl sou li. Epi si yo pa dakò, yo ka ale jiska Lakou Siprèm. Alò, nan ka ki te rive nan Lakou Siprèm devan an jen an, yo te ap konsidere 2 desizyon preliminè ki te pran, ki te bloke afè pou TPS la te kanpe a, ki pou Siri avèk TPS pou li pa t efektif. E se kisa tribinal la te di? Li te pran gwo desizyon nan ka sa yo. E li te di nan ka TPS la, Ayiti a, li te di desizyon preliminè sa ke tribinal avan an te pran ki te di TPS la pa dwe kanpe a, li te di ke se yon bagay ki te legal ke l ka fè l. Alò, poutèt sa, tout moun te panse ke nan 26 jen, sa vle di TPS la te fini, men se pa vre. On desizyon Lakou Siprèm, li pa ale an efè, li pa pran efè demen si Dye ve. E se pou sa menm ki gen konfizyon nan mitan moun yo. Alò, lè Lakou Siprèm pran yon desizyon, li pase, li vin aktif, se anviwon nenpòt 30 jou apre ke yo pran desizyon. E poukisa? Se paske lè Lakou Siprèm nan pran yon desizyon, menm si se pi gwo tribinal ki genyen an, yo toujou bay yon pati ki santi ke li pèdi pou li kapab fè yon, pran, di ke m panse sa w fè a, li pa fè sans. E apre 7 jou ke sa pase, alò se lè sa a, kounye a desizyon ap final. Se youn nan rezon ki fè gen delè sa a, kote ou tande apre 25 jen an, ke menm si Lakou Siprèm te deside ke TPS la kapab tèmine, epi nou toujou la, n ap pale de ke TPS Ayiti a toujou aktif. Se paske menm si Lakou Siprèm deside, li toujou enpòtan pou tribinal ki pa anba a ki te pran desizyon, oubyen kou dapèl la ki nan Washington ki te pran desizyon, ki te pwoteje TPS la, yo toujou genyen dwa pou yo di yo pa pran desizyon sa a ankò. E jiska prezan, pa genyen yon dat fen pou TPS la, menm si Lakou Siprèm te deside 25 jen an ke sa lakou anvan e tribinal anvan yo te pran an, yo pa t legal. Se sa k ap pase kounye a. E lòt bagay ki ap pase tou, se ke chak fwa ke genyen sitiyasyon sa avèk dosye TPS yo, kote gouvènman an pèdi, ke epi yo vle kenbe pwoteksyon an pou moun yo, alò genyen yon sistèm yo rele E-Verify ki konn pran de dat la nik just lage sou sit web yo. E yo di men se kilè yo panse TPS la ap kanpe. E se pou sa yo te mete 10 jiyè, pa egzanp, apre desizyon TPS la. Men, pa t janm gen yon dat vre ke yo te di se dat sa TPS la ap kanpe a. Alò, TPS Ayiti a ap kanpe, se lè tribinal Washington yo di konsa, yo kanpe TPS la apre ke yo fin pran desizyon. E jiska prezan, poko gen dat sa, e se pou sa ke nou te panse, anpil moun te panse se te 10 jiyè. Se paske gouvènman an, nan sit web E-Verify li a, l te mete 10 jiyè. Epi apre sa, se menm gouvènman sa ki te mande tribinal yo, tribinal Washington yo pou anile TPS yo. E kisa tribinal sa yo te fè? Yo di non, nou poko ap fè sa. N ap fè sa nan dat ke nou menm nou genyen devan nou, nan jan ke sa di ki se 32 jou pou sa ka final. E jodi a, se kisa tribinal la fè? Li rejte pozisyon gouvènman ki di kanpe TPS la kounye a. Tribinal la di non, m poko ap fè l. Alò, si w ap tande nan nouvèl la ke tribinal apèl la, li etann TPS la jiska lendi, se pa vre, se pa konsa vre. Se pa etann li etann TPS. E yo p ap gen dwa pou yo etann TPS akoz de desizyon Lakou Siprèm. Men sa yo fè, se ke yo di gouvènman an, pa ban m presyon pou di m pou kanpe l kounya, m ap tann tan ki la pou sa, ki se 32 jou a, pou genyen jiska, ann di, pou pi lwen 27 jiyè, e se lè sa a tribinal sa a nan Washington ka pran desizyon an. Alò, se pou sa ou kapab wè gen anpil istwa k ap pale, ki di gen yon nouvèl dat pou tèmine TPS la, ki di ke se le 27, se pa le 24. Se pou sa w ka wè l konsa. Alò, m vle nou konprann sa byen, ke se vre, TPS Ayiti a, li p ap kanpe omwen pou pita 27 jiyè. E menm 27 jiyè a, se pa yon dat final vre. Paske tout moun ki gen TPS ki ann Ayiti, sa yo dwe konnen se kontinye angaje avèk moun ki ap bay bon enfòmasyon e gade sa tribinal Washington yo ap di, se lè desizyon tribinal Washington yo soti, se lè sa n ap konnen TPS la fini. Alò, m pa di sa pou moun panse ke mwen di ke TPS Ayiti a prale odela de 27 jiyè. E pa sa m di non. Mwen vle nou konprann ke sa ta ka on posiblite, men sa pa twò evidan ke li ka ale odela de 27 jiyè, paske apre 32 jou a, lè tribinal la pral deside, gen anpil chans se kanpe l ap kanpe ti pyè sa. Men nou vle w konprann sa, e se konsa nou vle w konprann ni pou w kapab konnen ke dat sa li ka vini avèk desizyon sa. Men nou pa vle ou panike, nou vle w prepare w. E menm konsèy ke nou te konn ba ou anvan, lè nou te nan Springfield, lè nou te ap reyaji nan menas e prezidan an, yo toujou la. Nou toujou di w, bat pou konn dwa w. Pale avèk yon avoka imigrasyon pou konnen ki lòt pwoteksyon ke w kapab benefisye, ki lòt bagay ou kapab elijib pou li. Epi lòt bagay, fè yon plan preparasyon. E si genyen yon moun ICE oubyen lòt kote ki ta vin kote w, se menm konsèy yo n ap ba ou toujou. E n ap redi sa ankò. Nan tout lòt ka ki genyen yo, pou Honduras avèk Nepal, nou te wè kèk moun ki gen tps ki genyen menm desizyon ki mande pou yo chanje tps yo. Ki nou te wè ki gen anpil lòt moun ki ap fè eksperyans avèk difikilte sa yo. Yo gen anpil difikilte avèk kesyon kat travay yo. Ki lòt estati nou pral ka genyen? Kisa nou pral fè si yo ta sible nou? Men, pifò nan yo, yo la toujou. Yo la paske yo gen anpil enfòmasyon e mwen kontan ke yo gen moun ki ap ede yo konsa, e m kwè kominote sa yo gen anpil chans paske yo gen moun ki ap ede yo, ki ede yo prepare pou lè tps la ap fèmen. Se menm jan tou pou nou, se kisa ou dwe fè. E se pou sa, nou gen yon moun ki nan konsèy administrasyon nan board HBA, ki se yon gwo aktivis nan kesyon kòm avoka imigrasyon, ki pral pataje avè nou kisa pou nou fè aprè. E aprè, mwen menm m ap la pou m reponn kèk kesyon si ta genyen sa aprè. Wi. Alò, ann kòmanse la kounya. E ki. Alò, fò nou konnen ke gen anpil konfizyon ki ap fèt, nou bezwen eksplike sa. Dezyèm bagay m bezwen di, alò mwen menm a Eric, nou se de avoka, men nou pa avoka w pèsonèlman. Alò, sa n ap pral eksplike a, se ke fò w byen konprann sa n ap di a, nan imigrasyon, chak dosye se yon dosye espesifik. Menm si w nan menm fanmi a yon moun, nou ka gen de dosye diferan pa rapò a laj nou, pa rapò a kote nou ye. Sa vle di, sa n ap eksplike nou la, se de bagay ki jeneral pou kapab ede nou konnen kijan pou nou navige sa ki gen an. E nan pou mwen, se nenpòt moun, èske w te la depi 2 zan, èske w te la depi 10 zan, èske w gen dokiman, paske gen dwa gen lòt opsyon pou ou anplis de tps la, epi ou gen, ou pa t ko aplike pou azil, oubyen ou te gentan aplike pou azil. E sonje ke w pa gen azil non toutotan yo pa ba w azil la. E nou wè gen anpil jij depòtasyon kounya la ki nenpòt 90 pousan nan yo se rejte yo rejte demand e ka azil yo. Alò, dosye azil yo, yo kapab ba w yon ti tan pou kapab poko gen, pa gen stati, men yo bay anpil rejè, anpil refi. Alò, nou toujou di moun yo bat pou genyen tout bagay ou, tout papye w menm kote, pou wè èske ki opsyon w genyen. Epi fè plan w pou konnen kisa w ka fè. Èske se ale yon lòt kote, pa egzanp, gen kote, kèk moun ka chwazi ale kèk kote, e paske gen peyi ki resevwa Ayiti san viza. Oubyen ale lakay ou, paske gen moun ki, alò, gen moun ki di yo chwazi retounen lakay yo. Alò, sa se yon opsyon tou, si se sa w ta vle. Alò, nou konnen ke genyen ka kote yo di yo ka ba w kòb pou w ale nan lakay ou si w vle, oubyen si ou vle, si ou gen lòt pwoteksyon, oubyen si ou ale nan yon detansyon ki se yon lòt bagay ki konplike, paske sa nou wè, gen anpil moun ki nan detansyon, yo pa kapab mande bond pou yo kapab soti, e sa se youn nan bagay ki retire nan estrateji nou pou nou avanse. Men nou pa pèdi espwa non pou sa. Paske nou vle kontinye navige sistèm nan pou kapab ba nou benefis li dwe ba nou an. Gen anpil pwoblèm politik ki kapab menm ede nou, ke nou kapab fini nan rès swiv yo. E nou konnen kounye a nou ap eseye fè kèk efò nan Sena a. Alò nou ap eseye touche konsyans tout moun yo. E gen anpil moun ki gen TPS yo, ki kote ki te gentan kanpe, ki bay de posibilite pou kèk moun, kote moun sa yo kòmanse pa gen travay, sa ka pèmèt ke yo kòmanse repanse sou bagay yo. Nan espas sa nou ye a la, nou ap di w premye bagay pou fè se chèche dokiman pou konnen kisa pou panse, pou w ka kòmanse gade ki lòt pwoblèm ki genyen. E premye bagay nou ap di se, asire w ke w gen paspò an men. Chèche kote sètifika maryaj ou ye, batistè w. Alò, si timoun ou yo fèt an Etazini, si w gen yon bagay ki pou ou, pwofite l. Si timoun ou te fèt isit, ba yo paspò ameriken an. Alò, sa, yo kapab menm ba w de mwayen pa rapò a sa. Alò, pran tout dosye imigrasyon nou mete yo menm kote. Depandaman de ki lè w nan peyi a, ou kapab gen yon dosye ki ka di men tout dokiman ou te resevwa yo, ke ou te resevwa oubyen ou te aplike. Kesyon si ou menm ou gen yon travay w ap fè avèk yon avoka, li ka swiv dosye a. Paske avèk TPS, avèk azil, yo chak yo kapab ba w yon bagay diferan. Sa vle di, bagay ki pi enpòtan se ke si ou te rantre Etazini avèk yon viza, oubyen ou pa t antre avèk yon viza, sa chanje opsyon ke ou gen. Se pou sa li enpòtan pou genyen tout dosye ou. Sa vle di, si ou te gen viza, si ou te konn gen TPS, tout dokiman kat travay ou te konn genyen ou menm pou lòt travay ou, fè yon dosye. Asire w ke w toujou gen dosye sa yo ke ou gen, ou gen orijinal yo, ou gen kopi yo. Si ou ta an detansyon, yon moun ta dwe kapab jwenn yo, epi. Epi yo kapab itilize yo avèk swivi sa, sa ap pèmèt ou gen yon istwa de men ki kote ou te travay, sa kapab antre nan CV w, sa ka montre tou men ki kote ou te peye, men ki kantite kòb ou peye pou taks. E se sa yo kapab ede, sa montre ke ou te konn peye taks, sa vle di ou gen kòb yo te konn peye w nan travay ou, ki e taks ou te konn peye, jan yo te dwe konn peye, e ou gen bon jan achiv sou sa. Alò, lòt bagay, ou dwe ale nan dosye fanmi w. Pa egzanp, si fanmi w te ale lekòl avanse, paske si yo ta retire w nan peyi a, li ka montre depi ki lè w nan peyi a. Se sa ki pral pèmèt ke moun konnen depi ki lè w te nan peyi a, nan dosye sa w ap pale a. E lòt dènye bagay, lòt bagay ki pi tanjib, ou dwe genyen tout bagay, bagay finans ou ansanm. Fò w gen yon dokiman ki gen detay, ki di men ki kote kòb ou ye, èske w gen 401k, èske w gen kont chèk, èske w gen kont saving. Ou dwe asire w ke w ka kominike avèk yon moun, ki kote lajan sa ye e ki jan yo kapab jwenn aksè avèk. Trè souvan nou menm sa nou kominike, si w gen TPS, ou genyen yon moun ki ameriken, ki rezidan, ou kapab ba yo aksè a kont lan si sa ta rive ke w pa gen aksè a sa. Men dokiman sa yo ap enpòtan a lavni si ou vle bay yon moun sa yo rele yon delegasyon de pouvwa pou yo kapab fè swivi, pou pran kòb, pou voye pou ou, oubyen pou fè lòt swivi. Alò, lè w fè sa, sa ou bezwen yon kopi dijital, tankou fè yon foto oubyen ou skane l, epi ou dwe gen yon kopi di, yon kopi fizik ki kapab pèmèt ke yon moun gen. Paske se premye baz defans ou avèk prèv ke w genyen si ou ta nan yon pwosedi kote yo pral voye w ale. Paske lè yo kòmanse ap pral, yo pral mande w, èske ou te Etazini depi 2 zan ou plis? Si w te Etazini mwens ke 2 zan, yo ka mete w nan yon pwogram pou voye w ale pi rapid ke si ou te la depi 2 zan e plis. Se kisa ki ka montre sa? Se taks ou te konn peye yo, pewòl travay ou, ki ka montre w te la pou plis ke 2 zan. Alò, e bil telefòn ou se bagay ki ka montre w ke w te la depi plis ke 2 zan. Alò, sa se premye nivo defans ke nou kapab di. Dezyèm nivo defans ke nou genyen, depandaman de fanmi, sitiyasyon. Si w te la 10 an ou plis, paske gen ka nan kesyon defans sou pa voye moun ale, ki kapab pèmèt nou itilize lòt faktè ki ka pèmèt ou konnen si w te la pou plis 10 an e plis, ki ka montre relasyon fanmi w. Ki sa vle di ou gen yon mari oubyen yon madanm ameriken, sa kapab youn nan pwoteksyon anplis ke w kapab genyen pa rapò avèk yon lòt moun ki pa gen sa. E Etazini genyen yon politik ki di konsa ke si ou pral voye w nan yon peyi kote ou kapab tòtire, yo di yo pa gen dwa voye w nan yon peyi konsa. Sa vle di sa se yon fòm de pwoteksyon ki egziste tou, ke petèt ou kapab itilize, ki kapab yon ti jan ralanti posiblite pou yo te kapab voye w ale, epi chanjman gouvènman yo kapab pèmèt ke ou gentan regle yon bagay. Sa vle di se istwa depi kilè ou Etazini kapab ede. Si ou nan yon fanmi miks, sa vle di si ou marye avèk yon Ameriken, yon Amerikèn, oubyen si ou gen yon timoun ki adilt, ki sitwayen ameriken. Alò, anpil moun genyen posiblite e pou yo, ou genyen lòt posiblite lè se ou, lè ou genyen, ou te la avèk dokiman, avèk lè ou pa t la avèk dokiman. Alò, si ou nan yon fanmi ki miks kounye a la, ou pa gen dokiman, ou kapab gen de bagay ou ka fè, kote ou ka kòmanse pwosesis la, olye ke ou tann. Paske li toujou pi bon ke ou gen yon bagay ki an atant, ke ou pa gen anyen an atant. Alò, si ou gen yon timoun ki gentan gen 21 an, petèt ke sa pral vle di ke li kapab al sponsorize. N ap redi sa ankò, nou di. Si ou gen 2 zan ou plis, si ou gen 10 zan ou plis, ou kapab genyen de bagay ou eseye pa rapò avèk tribinal ki di ou pa gen dwa voye w ale a. Si ou nan yon fanmi, ou poko nan I-130 ou, alò sa, se yon bagay pou kòmanse panse, pou kòmanse aplike, paske ou vle kòmanse pwosesis la. Nou konnen sa k ap pase a. Kesyon nou genyen kounye a, se kisa k pral rive aprè. Eric t ap pale, se gen moun ki t ap tann pou konnen kisa k ap rive anvan yo, paske yo te konnen yo tèlman nan peyi a lontan, yo panse ke, a, m pa gen anyen pou m pèdi, oubyen yo panse ke m ka gen yon defans. Alò, fò w konnen byen, gade, pral genyen de stil de moun. Pral gen moun lè TPS la kanpe, yo p ap kapab fè yon rankont nan tribinal pou tout moun. Yo pral di w ou dwe vini nan tribinal tèl lè pou vini. M pa konnen si yo pral fè l pa imèl, m pa konnen ki yo pral fè pwosesis sa, men sa yo kapab fè l an jeneral. E sa kapab ale, sa kapab yon mesaj imèl, e si ou resevwa notis sa, li pral enpòtan pou kontwole, paske gen dwa gen de moun yo gen dwa jis arete nan lari. Alò, ann di moun ki resevwa notis yo nan lapòs. Anpil nan nou ta dwe konnen nimewo alien nou, alien number nou, paske nimewo sa asosye avèk tout dosye imigrasyon nan USCIS, ki vle di konsa ke tout dokiman ke ou voye nan imigrasyon, yo baze sou nimewo sa. Lè dosye imigrasyon chanje, gen anpil nan nou, pa egzanp, moun ki aplike pou azil, nimewo alien sa, se sa ki pral pèmèt ou kapab kominike dosye w la, oubyen ki ka pèmèt ou kapab retrase dosye a pou konnen ki lè ou pral genyen yon odyans removal. Alò, pou moun nou, kliyan nou genyen ki genyen pwoblèm sa, nou di tcheke nan OIR sit wèb la pou wè èske yo chanje dat kèk bagay. Paske sa gouvènman an ap fè semèn sa yo, se ke moun ki te gen dosye nan 2027, yo voye yo nan yon dat ki pi bonè, e yo rate dat la, epi aske yo rate dat la, yo di y ap voye yo, yo ap ba w yon òd depòtasyon pa defo. Se pou sa nou mande tout moun, tcheke sit EOIR la. Ou ka tcheke l sou telefòn ou, oubyen ou ka tcheke l sou òdinatè w, oubyen ou ka rele nan telefòn e y ap di w egzakteman men kilè dat tribinal ou. Epi ki jij w ap genyen, ki ap genyen pou tande w. Sa yo se de bagay ki vrèman enpòtan pou toujou ap tcheke, paske se ou menm ki pou ap siveye bagay sa. Paske si yo ba w yon òd depòtasyon paske w pa vini, Sa vrèman pa bon. Men si se nan lari ke yo ta pran w, e yo ba w on òd depòtasyon, alò sa li menm sa se yon lòt bagay, paske sa se kòmsi y ap bat pou yo pran kèk moun konsa konsa. Alò si se nan lari yo ta pran w, se pa nan voye yon mèl ba ou, li enpòtan pou nou konprann ke nenpòt, menm si w se yon sitwayen ameriken, ou dwe genyen dokiman sou ou, menm si w se yon sitwayen ameriken, ki ka eksplike ofisye ICE la men ki estati w genyen. Nou pa pale sou kesyon nan ki eta yo ICE ap fè la, men si ou di yon ofisye ICE ke ou se yon sitwayen ameriken, yo ta dwe kite w. Se sa l ta dwe ye. Men nou wè resaman, gen anpil moun ki te genyen ak de nesans yo, e yo toujou gen pwoblèm avèk ICE paske yo kenbe yo, paske yo di batistè sa pa ase. Alò, nou di si w se yon sitwayen ameriken, kenbe paspò oubyen gen yon ID nan men w, kote pandan y ap gade yo ka konnen. Si w se yon moun ki pa sitwayen ameriken, si w gen TPS, bat pou w genyen dokiman TPS avèk paspò w. Si w pa gen dokiman, ou dwe gen, ou dwa ka gen yon kopi paspò a. Alò, si w ap reyaji avèk yo, ou kapab diminye posiblite kote yo pa konnen kiyès ou ye. Paske gen de lè yo kanpe w, yo pa konnen kiyès ou ye. Alò, si w pa gen papye, nou di, paske yo gen dwa kounye a bat pou yo arete nenpòt moun yo jwenn pou yo kapab mete nan detansyon. Alò, si yo kanpe, si ICE kanpe w, alò, pe enpòt estati w, si yo just kanpe w konsa, yo mande w dokiman w, apre w fin montre yo dokiman w, lòt bagay yo ka mande w se, èske kounye a la m ka ale? Sa se, depi yo di w wi, sa vle di ou fin pale. Si yo di w non, ou pa lib pou w ale, sa se on lòt, se fen konvèsasyon pou w, paske sa vle di yo kapab kenbe w. Alò, sa se ni pou timoun, ni pou granmoun. Nou pa nan plas kounye a la pou nou di ke nou pral di ofisye ICE yo, oubyen nou pa gen pou pale avè yo, ba yo detay, paske ofisye ICE yo, yo pa zanmi w, ou pa gen pou ap ba yo detay, se djòb yo y ap fè, e sa yo menm ki djòb pa yo, se bat pou yo retire plis moun ke posib nan peyi a. Alò, ou gen dwa al di yo yon bagay, ou panse w ap chèche zanmitay, epi se sa ki koz ke yo voye w ale pi fasil. Nou gen kèk ka, kote nou gen de minè ki di, kote paran w, ki estati paran w, e di timoun nou yo, nou pa eksplike estati nou a moun. Sa yo se konvèsasyon pou avoka w fè. Si yo gen avoka, e si yo gen yon kesyon y ap poze w, ou di, mande paran m, paske mwen menm se minè, m pa pale de sa. Pale a paran m, se sa ou dwe aprann timoun yo di si yo ta kenbe yo. Lè sa rive, si ou ba yo enfòmasyon ki ba yo posiblite pou yo kapab ale avè w, ou p ap genyen achiv sou sa. Alò, l ap difisil pou genyen bagay yo, paske dèfwa yo di nou pou yo bay, pou yo mete kamera yo sou telefòn yo, sou kò yo, men yo pa swiv sa ase. Alò, yo pral gen dwa pou yo, lè sa, si yo ta kenbe w, yo detni w, mande ou bezwen yon avoka. Se sa nou panse nou bezwen eksplike nou. Si ou se yon imigran ki gen TPS, si ou se yon imigran ki pa gen dokimantasyon, ou bezwen gen yon plan ekri ki di, si sa ta rive mwen detni, men kisa m a fè. E nan plan sa, fò w di, men ki kote dokiman m ye, men ki avoka m pale yo ye. Konsa ou ka gen yon moun, yon avoka ke w ka rele. Si w pa gen avoka, apre, si w pa gen avoka, m ap ba w yon lis kote ke w kapab jwenn kèk avoka. Alò, nan anpil ka yo, malerezman, gen dwa gen anpil ka kote yo ka kòmanse mande w ti kòb pi piti, men malerezman, pifò moun yo kounye a yo pa gratis. Se pou sa m di moun, kòmanse sere ti kòb nou, paske gen dwa, lè nou pral nan cho, nou ka bezwen fè kèk bagay, e se pou sa m panse sa kapab ede w pou kapab anpeche ke yo pa voye w ale. Paske, alòs, si ou gen kòb ou, se si ke ou ka pi fasil jwenn yon avoka ki ede w ke si se yon avoka gratis. Alò, fò w fè plan sou avni ou nan imigrasyon pa rapò a sa. Alò, kontakte avoka yo, konnen pwosedi w yo. Alò, kounye a, se pa tan pou ou nan bis, ou nan avyon, paske menm nan vwayaj yo pran pil moun. Pa gen gwo, gwo pwogram, bal, e konsè, se pa bèl lè pou ou nan bagay sa yo kounye a. Nan moman sa a, nou di li pi bon pou moun ou rete lakay ou. Pou de rezon. Si ou nan yon bagay nan lari, sa vle di yo pa bezwen yon koz pwobab pou yo arete w. Men si ou lakay ou, yo gen dwa bezwen yon manda pou yo rele w. Men trè souvan yo p ap jwenn manda sa. Se pou sa li pi bon pou rete lakay ou. Alò m panse nou wè videyo yo kote lè moun wè yo ap, lè ICE vin dèyè yon moun, yo kouri antre lakay yo, men anndan kay la, se yon pi bon refij paske yo bezwen yon manda, e manda sa dwe soti nan yon tribinal, se pa nan ofisye imigrasyon, nan yon tribinal. Gen yon manda ki ap genyen nan tèt li, e sèvis imigrasyon yo nan tèt li, gen youn ki ap genyen tribinal nan tèt li, epi gen youn k ap genyen District Court de tèl eta. Sa ki di District Court la, aprè n a pataje kèk bagay avè nou pou nou kapab wè men ki stil manda ke w ka respekte. Alò, lòt bagay, se ke non moun ki nan, non w dwe nan manda si se ou. Alò, nou pa la pou nou ede moun jwenn moun. Si se non w, se lè sa w konnen li konsène w. Si se non w ki nan manda, ou oblije kite ofisye a antre. Lòt bagay, ou dwe mande manm fanmi w yo ki pa genyen a wè a sa pou rele avoka w la. E lòt bagay, ret an silans, pa pale. Lòt bagay, nou rann nou kont ke gen anpil ka kote ICE ale nan travay moun yo. Si ou se yon anplwayè, si se ou ki mèt travay ou, e ann di yon laundromat pa egzanp, tout kote ki pou, tout kote nenpòt moun ka rantre yo, ok, men depi se yon kote ou pa vle moun antre ki pa pou nenpòt moun, mete yon siy ki di sa pa pou piblik la. Sa se youn nan règ ke ou menm ki mèt o travay ou kapab fè. Nan anpil ka, sa, si yon moun ou pa gen dokiman, sa li ka rive ke yo menm, yo kapab pran w. Lòt bagay ki enpòtan nan espas sa, se ke si ou ka nan sitiyasyon kote ou ka jwenn kèk pwoteksyon, si ou gen yon timoun piti ke ou kapab, ou oblije pran swen. Pa egzanp, ou gen yon ti bebe avè w, ke ou di, m pa ka ale, men m gen yon ti bebe avè m. Men m gen yon minè, wi, ki la k ap dòmi anndan. Lè sa yo konnen ke yo pa ta dwe ka ale avè w, paske yo di, a, sa, si ou di yo ke m gen yon timoun, epi kounye a ou pran yo, yo pran w kanmenm, lè sa, li ka sanble ke se yon pwoteksyon anplis li kapab ye. Alòs, gen de lè sa kapab itil, men fòk ou genyen timoun nan vre, lè sa, sa kapab yon ti bagay anplis, se kesyon ke ou pran yon moun ki gen yon timoun nan kay la ki pa gen lòt moun avè l. Alò, arestasyon nan lari yo, moutre dokiman ou, epi mande, am I free to go? Si yo di w, no, you're not free to go, kanpe silans, si e lakay ou, rete silans, mande pou avoka, epi aplike plan preparasyon ke ou te fè a. Si ou lakay ou, sonje fò yo moutre w manda ki soti nan yon tribinal eta. Si sa pa egziste, alò di yo al chèche bon manda a, epi rete an silans. Kijan w kapab wè manda? Di yo, like, slide it under the door. Sa vle di se pouse l anba pòt la. The door, under the door. Epi lè sa, w ap ka gade l pou konnen. Alò, si ou nan yon kote nan travay, si ou yon kote ki pou tout moun, yo kapab antre nan travay la pou yo wè. Men si se yon kote ki pou moun k ap travay sèlman, se la yo pa ka rantre. E mèt travay la kapab, li kapab mande ICE soti e mande ICE kite si yo pa genyen manda nan men yo tou. Apre nou fin konprann pati sa byen, sa nou dwe konprann se ki lòt bagay ki ta dwe fèt si yo ta vin arete m. Bank ou, Si w gen kòb nan bank, bay yon moun delegasyon de pouvwa sou li. Sa yo rele power of attorney an, nou ka ba ou yon egzanp, men nan depandaman de ki eta ou ye a, li kapab di w men kijan power of attorney an mache. Alò, fè yon swivi. Alò, se yon pwogram federal li ye. Alò, ou kapab al pale avèk kèk moun. Alò, nou pa ka pale, men, alò, nou pa ka pale de bagay ki se bagay eta. Alò, tankou power of attorney an, se power of attorney an, se yon bagay ki pèmèt ke yon moun ka fè yon bagay nan non w, menm si w pa la. Sa vle di si w bezwen vann kay ou, si w bezwen vann machin ou, moun sa kapab fè l, depandaman de ki pouvwa e delegasyon de pouvwa ou te gen. Alò, gen yon lòt dokiman ki se custody document. Sa vle di, si ou gen yon timoun, pa egzanp, ki kapab rete andeyò de detansyon, ou dwe genyen de dokiman ki pèmèt ke ou ka bay yon moun gad timoun sa, si timoun nan li menm ou anndan epi l deyò. Kesyon pou kapab voye al dèyè timoun nan lekòl, oubyen voye l lopital. Sa, se de dokiman ki varye depandaman de ki eta ou ye nan Etazini an. Nou wè, mwen menm, mwen wè anpil detansyon ki pa, yo pa ka voye ale. Alò, nou konnen jan ap chanje, men jeneralman, nòmalman, yo konnen ke yo ta dwe pran anviwon 100 jou pou yo pran desizyon yo a. Sa vle di ou gen tan devan pou ta, si sa ta rive, pou kapab regle tout sa ki sanble power of attorney an, oubyen tout sa ki ta ka sanble avèk kesyon ki moun w ap bay gad timoun ou an. Ou ka chèche bagay sa yo sou entènèt pou kapab jwenn. Nan anpil ka, ou gendwa pa ka jwenn yon avoka, men resous ki disponib ou ka jwenn yo, bat pou wè si ou kapab jwenn yo nan pi bon ka ke ou kapab fè yo pou l kapab itilize pi byen ke posib pou ou. Alò, repons nan espas sa pou m di w, ou pa kapab ret tann pou mond lan chanje pou yo fè sa pou ou. Se ou menm ki pou kòmanse jere dokiman sa, chèche yon mwayen pou kapab òganize bagay sa yo, men bat pou deja gen bagay. Nou toujou di pito w gen yon bagay nan men w ke w pa gen anyen ditou. Pou ovan w ap tann kisa k ap rive ke w pa ko konnen. Nan plan sa, fò w konnen si m ap chanje, e fò w ka tou klè pou di ki kote m prale. Sa vle di, plan preparasyon sa, si se Ayiti m prale, men ki fanmi m kapab kontakte, men ki fanmi nou ka kontakte ki pou di ki kote m ap rive. Si yo voye w ale, kounye a ou ka di men ki kote, ou ka di men ki moun ki kapab ede m pa rapò a sitiyasyon m nan, men ou prepare sa. Se yon plan ki detaye, ki ede moun konprann egzakteman. E lòt bagay ki nan plan an ke m pa t pale sou li, si ou ta prale nan imigrasyon tribinal, men ki dokiman ou kapab prezante pou pi bon defans ou. E lòt bagay, si ou genyen, ou te genyen TPS, m konnen, oubyen ou te gen yon dosye azil ki toujou an atant, kijan w ap fè montre yo dosye azil la an atant? Fò w genyen nimewo resi a, kote lè yo al gade nan sistèm nan, ki vrèman lye avèk alien number w la. Se pou sa li bon pou gen dokiman sa yo òganize pou lè ou prale devan yon avoka oubyen devan gouvènman, ou pa pral chèche bagay yo, ou di men yo, men yo ki kapab ede ou genyen plis tan oubyen ki kapab ede avoka retire ou nan sa ke ou gen dwa ye a. Paske nou konnen lè w pa genyen yo, li vin pi difisil pou avoka yo. E nan okenn sikonstans, ou pa dwe siyen anyen si yon avoka pa revize l pou ou. Menm si li an anglè, menm si li an fransè, menm si li an kreyòl. Tout dokiman ke ou siyen, ou dwe gen yon avoka ki revize l. Se yon etap fòse ou ka di, mwen konnen ke m pa oblije siyen paske avoka m te di m pa oblije siyen yon bagay san li menm. Paske dèfwa, yo gen dwa fè w siyen de bagay ki jis fè w siyen yon bagay ke w pa dwe siyen. Alò, prepare nou pou. Si ou gen yon dokiman yo pote ba ou nan lang ou, si se kreyòl, e oubyen l pa an kreyòl, ou konprann li, ou pa dwe siyen. Ou pa dwe siyen okenn dokiman ki nan yon lang ke ou pa konnen sa w ap siyen an. Paske depi w siyen dokiman an, aprè y ap di se ou menm ki te siyen l pou kont ou, ou te konnen kisa ki t ap fèt la. Epi aprè y ap rele yon jij depòtasyon pou yo di yo pa kapab kanpe w paske se ou te siyen sa deja. Alò, sa pou w panse sou li, fòk ou panse sou lakay ou. Si ou gen mortgage oubyen ou pa gen mortgage, konbyen kòb mortgage la ye? Si ou pèdi travay ou, kisa w ap peye avan? Èske se kay ou? Èske se machin nan? Alò, gen dwa gen de bagay ou genyen ki chè ke w ap peye. Se kiyès ki ap kenbe bagay sa yo? Alò, kijan w ap fè pou pa pèdi valè bagay sa yo? De seri de dwa de kont an bank ou. Alò, si w te gentan gen 401k nan sistèm nan, fò asirans, si w genyen yon asirans sante, si w gen yon pwoblèm medikal, sa se yon lòt bagay ki enpòtan pou nou pale sou li. Si w gen yon bezwen ki medikal e ou nan detansyon, fò w eksplike yo bezwen medikal sa. E konsa yo kapab, li ta bon ke ou genyen detay medikaman sou ou ki di ke ou gen medikaman w ap pran. Paske yo ka di, a, yo pa t konnen. Alò, si ou gen tansyon, si ou gen maladi sik ke ou oblije toujou ap pran tansyon, remèd, lè ou ta nan sitiyasyon kote yo arete w, e ou konnen ou gen pwoblèm sante sa yo, fòk ou asire w di yo sa pou pifò moun ou ka jwenn pou di, m se yon moun malad wi, m pa gen remèd tansyon, m ka mouri sou kont nou wi, m gen tèl bagay, m gen tèl bagay, sa yo se de bagay ke w dwe fè. E gen anpil nan ka sa yo, yo pa genyen doktè ki ase pou moun sa yo. Alò, se vre ke sa ka ki, men ou ka gen medikaman ki lakay ou ki ka pèmèt ke yo voye dèyè l pou yo pote pou ou. Alò, si ou genyen bezwen sa yo, depandaman de ki sa l ye, yo konn gen moun ki gen bezwen medikal ke yo pa kenbe, paske yo pa vle gen responsabilite. Alò, sa ka yon sitiyasyon ki kapab ede w nan kèk bagay tou. Alò, m ap prale nan lis la avè nou ankò m te fè pou nou ka reflechi sou sa. Alò, ann ale nan, depi w jwenn yon notice to appear, yon lèt ke tribinal la voye, ou gen, pran avoka oubyen pa gen avoka, premye bagay ou gen, se sa yo rele yon premyè odyans ki pral deside ki dat y ap rankontre w. Alò, nan pwen sa, ou pral gen pou w al pase devan yon jij. Aprè, jij la ap ba ou yon entèprèt, kote w ap eksplike l, men poukisa ou dwe rete Ozetazini. Nou wè ka, oubyen nou tande, ke gen moun ki te nan peyi a pandan lontan, ki pitit ayisyen, ki eseye aplike pou azil, swa devan tribinal oubyen lòt kote, li fòk ou pale avèk avoka w anvan. Alò mwen di nou ke, alò jan y ap trete dosye a, nou di pa rapò a jan moun yo te kite Ayiti, li ka difisil pou pwouve ke ou reponn a azil yo. Men nou di kanmenm, li bon pou w konnen kisa w pral di jij la, men ki pou posiblite de kisa w kapab fè. Alò, nan sans sa, ou kapab wè yon avoka pou di, m ta renmen w reprezante m. E sa kapab se yon avoka gratis oubyen se yon avoka pou peye. Ou kapab di yon avoka, ou ka al kote yon avoka, ou di, m bezwen yon avi epi yon referans ki pou di m si m devan yon jij, kisa m ta dwe di. E m ka di ke avoka, jij, HBA gen de dokiman ki di men kèk defans ke ou kapab reprezante. Ou ka itilize tan sa, lè nou prale nan mwa sa yo, pou kòmanse edike tèt ou pi byen ke posib, de plis sous enfòmasyon ke ou gen pou kapab pare, pou kapab petèt fè defans ou pou kont ou, si w pa ka jwenn avoka. E jan m te kòmanse sa yo, chak ka yo, yo diferan. Alò, paske zanmi w lan te pale de politik, paske zanmi w lan te pale de tèl bagay, sa pa vle di ou ka di menm bagay la epi kounye a se sa k pral mache. Chak ka yo diferan. Alò, li dwe enpòtan pou fokis sou dosye pa w la. E se pou sa ou bezwen gen dokiman w ki pare pou sa. E si w gen timoun, fò w gen yon jan pou w kapab konnen kisa ki ka rive si yon bagay rive. Alò, se pou sa, kounye a, m ta renmen pase a Guerline, ki kapab eksplike men ki resous ke nou gen ki disponib nan Haitian Bridge. Mèsi, mèsi, Eric avèk Allen. Alò, pou nou kapab fè kèk bagay klè pou nou, nou vle ba ou bon jan enfòmasyon yo. Nou pa vle di ou sa ou bezwen tande yo, non. Nou, kounye a, nou konnen nou pa genyen de bèl nouvèl pou ou. Sa yo se reyalite yo ye. Nou ba w enfòmasyon yo pou edike tèt ou, pou kapab pran desizyon ki kapab ede w pou. Alò, se pou sa nou mande w moute sou sit nou, al gade kisa ki genyen, epi wè ki enfòmasyon ki disponib yo. Tout bagay sa yo n ap pale la yo nan paj resous la, ou kapab jwenn yo nan paj HBA, e chak jou n ap update paj la pou li gen tout bagay sa yo, e li ta dwe gen enfòmasyon yo osito ke yo disponib. Tanpri, rete konekte, epi asire nou ke nou swiv gwoup ki ap ba nou bon jan enfòmasyon yo. E pa moun ki ap ba nou bagay ke nou ta renmen tande, non. Alò, sa m kapab di nou de baz, sa ki djòb nou, se pwoteje nou, se goumen pou nou, ansanm avè nou, pou asire nou ke nou an sekirite. E pou nou asire nou si sa ta rive ke nou an kontak avèk ICE. Wi, si nou gen machin nou ki ekspire, si ou gen lisans ou ki ekspire, anpil moun ale nan sitiyasyon ki pi fasil paske w ap fè bagay ki al fè erè, ou ap kouri twò fò, ou pa gen asirans. Se pou sa nou mande moun nan kominote a, pa kondwi, mezanmi, si lisans ou ekspire, si ou pa gen TPS ankò, ou pa gen lòt pwoteksyon, mezanmi, pa antre kò nan bagay sa. E nou tande Eric eksplike sa deja, gen anpil ka ke nou genyen devan lajistis. Nou tande avoka Allen ki eksplike kijan pou nou prepare nou. Nou menm nan HBA, nou kòmanse fè preparasyon plan depi novanm 2024. Nou te kòmanse ap sonnen alam nan pou nou di, prepare nou. Men kounye a, se sa nou nan reyalite a, kote nou ap fè fas avèk reyalite a. Alòs, nou panse espwa nou poko fini. Tanpri, rete konekte e n ap pral mete anrejistreman sa sou sit wèb nou an, e n ap gen yon lòt seyans demen si Dye vle a menm lè a pou moun ki rate l e moun ki anrejistre jodi a pou demen an. Epi si nou genyen plis detay ki tonbe, n ap ka ajoute l nan sa. Anplis de prepare tout sa yo pou nou pwoteje tout sa ki ka rive, nou vle w konnen nou kontinye ap goumen, nou poko bay vag. Nou kontinye ap goumen sou tout nivo Leta a. Nou deja, nou pase nan nivo jidisyè, nou pale nan nivo egzekitif, paske nou konnen egzekitif la pa gen sa nan ajenda l. Lè nou te kontakte yo, yo te di nou sa yo bezwen fè se depòte moun, yo p ap okipe nou. Se sa yo bezwen kreye, se laperèz. Kounye a, lè nou wè, nou te ale devan lajistis. E devan lajistis kounye a, nou gen anpil òganizasyon ki t ap fè jefò. Anpil kominote. Nou gen nenpòt 17 peyi ki gen TPS. Venezuela avèk Ayiti, se yo ki pi laj kòm peyi ki gen plis moun. Men, anplis de sa, nou ap goumen devan lachanm, devan Kongrè a, e nou kwè ke Eric, Mèt Eric avèk Mèt Allen te di ke nou te pase yon bagay ki istorik, ki se lè nou te mennen dosye a devan chanm depite yo, ki moun te panse sa te enposib, men avèk depite Ayanna Pressley, nan chanm depite a te genyen ni depite repibliken, ni depite demokrat ki te di yo pare pou pwoteje TPS la. Kounye a, nou devan lachanm Sena a e nou kontinye ap mande moun, menm si w pa ameriken, rele senatè yo nan telefòn. Nou gen nimewo w ka rele, rele senatè pou di yo, ou ka rele, paske nimewo bill la se 48 14. Nou mande moun ki pa imigran yo pou yo kontinye avanse. Nou konnen moun ki Nebraska, moun ki New York, moun ki Alaska pou rive Arkansas, de Florida, tout nenpòt kote nou kapab ye, rele senatè nou an. Epi fè yo konnen ke pou yo co-sponsor pou bill 48 14 la, S 48 14 la, e nou vle ni repibliken, ni demokrat pou met ansanm pou sa. Sa, se yon bagay ki pa nan kesyon afè pati, se yon bagay pou imanite, se yon bagay pou lavi, se yon bagay, se yon konba pou kòm yon peyi, nou moutre ke nou se yon peyi ki moral. Kounya la, n ap goumen chak jou nan Sena a pou nou asire nou ke nou genyen pwoteksyon pou Ayisyen. Men sa poko rive. Alò pou sa, moun ki nan TPS yo, yo ap kontinye an danje jiskaske nou rive gen mwayen pou nou kapab gen desizyon final sa. Nou bezwen 51 vòt pou nou kòmanse, nou bezwen 60 pou nou evite sa e senatè yo kapab fè bòykotaj, e nou genyen 72 ou 75 pou kapab anpeche ke prezidan an pa mete veto sou li. Se pou sa, si ou gon zanmi ki ameriken, di yo rele zanmi yo pou yo asire yo ke yo rele senatè yo pou di senatè yo mete yes nan bill S 48 14 la ki ap pwoteje Ayisyen pandan 3 zan. Anplis de sa, nan jou lendi a, genyen yon moun nan Kongrè a ki reyentwodui yon lòt bill ki di anpil lòt òganizasyon depi 2018 ki ap goumen, e sa te rive pase nan 2000, depi 2021, e kounye a nan discharge petition nan, nou ka di si nou ta jwenn sa, sa pral bay yon wout pou posiblite. Moun ki gen DACA avèk moun ki gen DED. Donk, sa se yon montay ki difisil, ki ap difisil, nou poko fè l, men n ap eseye fè l. Nan chanm depite yo, nou gen Act Dream avèk Promise yo, ke n ap pouse, ki pou kreye yon jan pou nou bay moun yon fason pou yo vin tounen citizen. Nou bezwen fini avèk konvèsasyon TPS sa, kote chak 2 zan, 3 zan, n ap mande plis TPS. Donk, e sa n ap fè avèk Bill Dream and Promise lan, ki nan chanm depite yo, e n ap pouse l an menm tan ke n ap pouse nan Sena a pou nou kapab pwoteje TPS pou Ayiti an pou 3 zan avèk bill, Senate Bill S 48 14. Donk, silvouplè, nenpòt kote ou ye, rele senatè ou yo. Gen sèlman 23 senatè nan moman an ki monte jwenn nou. Gen de senatè ki trè liberal, ki sanse sipoze batay pou bagay sa yo, e yo poko monte pou yo patisipe nan batay sa a. Donk, asire w ke w ap rele yo pou nou kapab ba yo tout zouti yo bezwen pou moun prepare tèt yo pou sa k ap rive an. Donk, bagay tankou kontak avèk ICE, separasyon fanmi, detansyon, depòtasyon, nenpòt sa l ye a, menm jan Mèt Allen di sa, gen plizyè bagay ke ou bezwen fè pou pwoteje tèt ou. Jan Mèt Eric di sa, n ap kontinye batay devan lajistis. Tout lespwa poko pèdi, men fòk ou prepare tèt ou. Donk, ale sou paj liy wèb Haitian Bridge Alliance lan, nou ap update li chak jou pou nou mete l ajou pou kapab jwenn bon jan enfòmasyon e w ap kapab wè, depandamman de nan ki eta ou ye, ki bò ou ka ale pou ou jwenn yon ti èd. Donk, ankò yon fwa, nou konnen ke se yon moman ki trè difisil. Jan Mèt Allen di sa, Haitian Bridge Alliance pa ka pran 200, 300 ka. Nou apèn ka pran de twa grenn ka. Men se reyalite pifò òganizasyon yo tou. Donk, se lè sa a ke ou menm ou sipoze prepare tèt ou pou pwoteje tèt ou, pou kapab al chèche kibò ou kapab anplwaye yon bon avoka imigrasyon, yon bon avoka, asire ke li gen bòn repitasyon. N ap mande avoka yo tou pou yo asire yo ke y ap bay kominote an yon bon reprezantasyon. Se pa yon tan pou w ap abize yo e pran lajan yo, men yon tan pou gen konpasyon e asire ke yo gen bon jan enfòmasyon yo genyen e bon jan reprezantasyon ke yo bezwen an. Donk, silvouplè, rete konekte avèk nou. N ap kapab ba ou mizajou. E si ou rate sesyon jodi an, n ap gon lòt sesyon demen, si Dye ve, avèk menm enfòmasyon sa a, avèk ankenn lòt mizajou nou kapab genyen ki vini ant aswè a avèk demen maten. Mwen ap mande Liz oubyen Vivi pou mete email adrès nou avèk nimewo hotline lan nan chat lan pou moun kapab rele avèk nenpòt lòt kesyon ke yo kapab genyen. Kapasite nou genyen pou nou kapab resevwa case trè limite, men n ap gade ki pi bon jan nou kapab sipòte nou. Jan ni Mèt Alèt, ni Mèt Erik di sa, se pa konsiltasyon n ap fè aswè a, nou pa avoka k ap reprezante nou, men nou vle sipòte nou e ba nou reprezantasyon ke nou bezwen an pou nou kapab konnen bon enfòmasyon pou w edike tèt ou e konn kijan pou w pwoteje tèt ou avèk fanmi w. Donk, nou pale de Bill Dream and Promise lan, ki ap pèmèt ke nou kapab kòmanse travay on jan pou kapab gen green card avèk pou kapab vin citizen isit, ki nan chanm depite an. Nou pale de Bill 4814 ki nan chanm Sena a, k ap pèmèt Ayisyen gen TPS pou 3 zan. E apre sa, nou gen lòt bagay tou ki ka ap pwoteje Venezuela, men jiskaprezan se pou Ayiti sèlman. E jan Mèt Eric di sa, nan Haitian Bridge Alliance, nou te vini pou Ayisyen, nou t ap travay pou Ayisyen, men nou rete pou n travay pou tout lòt moun. Donk, n ap asire nou ke n ap travay pou tout moun e ke n ap bay ou pi bon enfòmasyon ke nou kapab. Donk, ankò yon fwa, rete konekte avèk nou, silvouplè, pou kapab jwenn bon jan enfòmasyon ke w ap toujou bezwen an. Silvouplè, ba nou yon ti tan pou nou kapab jwenn bon enfòmasyon pou nou ba ou alè. Mèt Allen avèk Eric, mwen konnen ke nou gen kèk kesyon nan chat lan. Èske sa se yon bon moman pou nou fè sa, oubyen èske gen okenn lòt bagay ke nou ta renmen di avan ke nou kontinye? Donk, m panse daprè kesyon ke mwen resevwa yo, mwen reponn kèk nan sa k te gentan ekri yo, men m wè gen nenpòt 50. So, youn nan premye sa m wè yo, Ok, donk sa se yon pwen jeneral ke Mèt Allen ap fè. Si yon moun gen yon ka 45 ki poko fèt, ou gen estati an. Sa vle di lè ou gen resi sa a, l ap pèmèt ke ou kapab montre sa pou montre ke ou gen dwa pou rete Ozetazini. Sa vle di ou gen dwa pou rete nan peyi an, sa se yon estati elijib pou rete nan peyi an. Gen yon moun ki mande pou ki bò moun ap kapab al relokalize tèt yo. Donk, lè w ap gade ka Etazini an, fò ou gade kijan ke y ap fonksyone jodi an. Donk, jodi an, Etazini ap fè kèk pak avèk lòt twazyèm peyi pou wè ki bò yo kapab voye moun y ap depòte yo, menm si yo pa ka ale nan peyi dorijin yo. Mwen pa konnen ki bò y ap relokalize Ayisyen si y ap depòte yo, paske pi bonè nan semèn sa, nou te wè ke te gen 2 vòl depòtasyon, e nou konnen ke gen de moun yo depòte yo ki pa t gen ka kriminèl. Donk, nou ap kontinye gade sa sa bay, men nan moman sa la, mwen poko konnen vrèman ki bò y ap relokalize moun. Donk, sa ba nou yon ti tan pou nou panse plis sou sa. Lè moun panse a kijan ICE opere, fò ke nou konnen ke yo ap pase plis nan grand vil yo. E lòt kote tankou Springfield, Ohio, nou konnen ke te gen gwo bagay nan sa nan nouvèl. So, sa DHS avèk ICE ap eseye fè, se pou yo kapab plizyè kote an menm tan. Donk, y ap eseye pran plizyè moun nan diferan kote, de, twa grenn moun nan plizyè diferan kote, pou l kapab parèt ke yo pran 200 moun ke yo bezwen chak jou an. Donk, sa pou nou konnen, se ke nou pa ka konnen vrèman ki bò ki sekirize, ki bò ki pa sekirize pou nou. E nou gen tèlman anpil bagay ki bay moun aksè a nou, tankou jan nou peye avèk telefòn nou, jan nou itilize credit card nou, ki fè ke DHS avèk ICE gen aksè avèk tout enfòmasyon nou. Donk, m pa vrèman ka di ki bò ki sekirize. M pa konnen si gen okenn kote vre ke moun ka ale pou yo kache, men an jeneral, se nan gran vil yo yo ye. Gen yon kesyon ke mwen wè ke plizyè moun pede repoze. Donk, mwen ta renmen touche sou pwen ke moun yo ap mande, èske toujou gen yon chans nan ka Miyo an pou yon moun ta retounen nan Kou Siprèm lan pou di ke yo pa dakò avèk desizyon sa? So, men kisa mwen gen pou m di sou sa. Premyèman, li posib pou ke gwoup avoka k ap travay sou ka sa, e mwen vle rann li klè ke HBA pa nan gwoup avoka k ap travay sou ka sa yo. Men gwoup avoka sa yo gen dwa deside pou yo fè yon amandman pou yo retounen e di ke yo pa dakò avèk desizyon Kou Siprèm lan, si yo kapab fè sa disi 31 jiyè, oubyen pou yo ta fè Kou Siprèm nan konnen si yo vle fè sa. E nan tout lòt ka nou di ki genyen nan peyi an, nou ap gade ki jan nou kapab fè de amandman sou ka sa yo pou nou wè si nou kapab jwenn kèk nouvo pwoteksyon pou moun yo. Donk, mwen vle di ke wi, sa posib, men mwen pa panse ke moun ki gen TPS ayisyen rete fokis sou posibilite sa. Sa diferan anpil de sa k te pase 3 fevriye an, lè nou tout te pè anpil paske nou panse TPS la t ap pral koupe, epi apre sa, tribinal lan te di konsa ke yo koupe l, yo p ap koupe l e yo kenbe l. Sitiyasyon sa diferan. Kou Siprèm lan fè desizyon an e li pa vle di menm bagay avèk lè jij Ana Reyes te fè desizyon pa l la. Donk, asire nou ke nou ap gade kisa k ap soti sou ka Miyo an, men konnen ke posibilite an pa twò gran. Nan estati TPS lan, m konnen gen yon lwa ki di ke gen 60 jou ke yo dwe bay moun yo pou yo prepare tèt yo, apre yo fin pran desizyon an pou yo konn sa y ap fè. Mwen vle fè nou konnen ke règ sa pa pral aplike ankò. Paske si Kou Siprèm nan gentan pran desizyon sa, li pa vrèman posib ke yo pral aksepte pou tann 60 jou sa pou moun konnen kisa yo vle fè. Donk, m ap di nou pa rete fokis sou sa e pa expect oubyen pa atann nou ke yo pral ba nou yon ti tan oubyen 60 jou yo pou nou kapab jwenn break sa. N ap gade plis kesyon la e n ap eseye gade si gen okenn bagay espesifik ke nou vle adrese. Mwen konnen ke gen anpil moun ki t ap pede poze kesyon sou kisa k ap pase lè yo pèdi TPS yo, èske y ap kapab aplike pou benefis sou anplwa, èske y ap kapab jwenn kèk ti tchotcho nan men gouvènman an apre yo pèdi TPS yo. Sa se yon kesyon ke anpil moun ap pede poze dènyèman, donk m ap mande Mèt Eric oubyen Mèt Allen pou yo klarifye sa pou moun yo. E apre sa tou, m ap mande yo si èske gen okenn lòt kesyon espesifik ke nou bezwen reponn nan moman an. Jan m t ap pale de sa, de pouvwa avoka ke ou bay yon moun lan, e lè ou di yo kapab etidye pitit ou, nou konnen ke sa ap diferan depandaman de kote ou abite. Donk, sa nou dwe konnen se ke gon bagay ki rele public charge, e gen de bagay ou ka fè ki fè ke gouvènman an ba ou on ti kòb oubyen li ba ou kèk benefis, e si ou bay yon moun pouvwa avoka a, sa p ap afekte kapasite pou resevwa public charge la. Donk, asirans ke ou jwenn lè ou pa gen djòb pa aplike anba sa. Donk, ou ka still eseye aplike pou benefis nan men gouvènman an, men sa pral depann ankò yon fwa de ki bò ou ye. Men sa pou fè, se al chèche nan paj wèb HBA a, pou al gade nan resous imigrasyon, w ap ka wè kijan pou jwenn enfòmasyon sou kijan pou prepare pou asire lavni fanmi w, ki bò ou kapab jwenn dènye enfòmasyon sou TPS, lòt bagay k ap di ki bò ou kapab jwenn enfòmasyon sou dat tribinal ou, eksetera. E jan m di an tou, chak jou n ap fè plis mizajou sou website la, sou paj wèb la. Gen yon bagay ki rele on kat wouj, nou kapab chèche l sou Google, e li disponib nan plizyè lang. Se sa pou w fè, se ke ou kapab al enprime l, chèche l sou Google, enprime l epi kenbe l nan pòch ou. Ou kapab gen l avè w nan nenpòt moman, epi lè ou rankontre avèk ICE, si ou rankontre avèk ICE, anpil fwa sa k rive se ke moun yo friz paske yo sezi. Donk, si ou pa ka, si ou friz nan moman an, li enpòtan pou gen ti kat wouj sa pou annik lonje l bay ICE pou kapab di yo men ki dwa ou genyen. Donk, tout sa yo se de resous ki disponib anba resous imigrasyon sou paj wèb HBA a. Donk, mizajou yo ap fèt chak jou, e si nou ale, n ap kapab jwenn tout bagay sa yo disponib, e li disponib tou an kreyòl ayisyen, donk n ap kapab jwenn li pou nou konprann egzakteman kisa li di. M panse sa se yon bon kote pou nou kanpe, e mwen konnen ke nou eseye mete email lan nan chat lan, ki bò nou kapab voye kesyon ke nou bezwen, e tou m ap eseye ba nou yon lis top 10 òganizasyon ki ap ede e bay avoka imigrasyon. Donk, n ap poste sa trè pwochènman, epi n ap gen aksè a yon bagay ki kapab ede nou pou tout moun k ap mande èd avèk avoka imigrasyon. E nou gen anpil moun k ap rann de ti sèvis gratis. Nou gen avoka k ap bay sèvis gratis, yon bagay ki rele pro bono. Donk, n ap chèche enfòmasyon sa yo tou pou nou kapab mete yo sou paj wèb lan, pou nou gen aksè avèk yo. Li kapab an anglè, men nan moman nou ye an la, nan teknoloji, menm si w jwenn yon bagay an anglè, ou kapab kouri gentan ale sou Google Translate pou mete l an kreyòl ayisyen, menm si l pa pi bon tradiksyon an, w ap ka gon pi bon konprann kisa l ap di an, paske si nou pa ka jwenn tout bagay an kreyòl ayisyen, fò nou kapab toujou asire nou ke nou ap edike tèt nou. Donk, m ap gade lè an, m ta renmen di mèsi a tout moun ki te patisipe avèk nou jodi an. Mèsi anpil. Chapo ba a Allen Orr, paske li la avèk nou jodi an, paske l ap goumen avèk nou, paske l ap gide nou, l ap montre nou wout lan, li s on limyè pou nou. Donk, mèsi anpil paske w ap ede nou pwoteje kominote nou an. Mèsi anpil, Eric, pou gwo fòs ke ou ye nan travay ke n ap fè an. San tout travay ou avèk lòt moun nan ekip legal HBA a, tout sa pa t ap posib. E tout moun k ap travay nan hotline lan, Daniel avèk John, mèsi anpil paske nou toujou premye moun ki ap reponn tout kesyon sa yo ke moun toujou genyen. Mèsi a ekip imanitè a, moun k ap rann tout sèvis sosyal yo, tout moun nan board nou, mèsi anpil paske nou sou gwo wout sa avèk nou. Nou la pou nou sèvi nou, donk, e nou la pou nou ba nou bon jan enfòmasyon. Donk, mèsi paske nou vin jwenn nou pou jwenn enfòmasyon sa yo, ou vin pran sa ou bezwen nan men nou. Rete konekte avèk nou demen, si Dye ve, n ap gen yon lòt sesyon a menm lè an pou sa ki rate l lan, pou nou ba ou lòt enfòmasyon tou k ap soti ant aswè a avèk demen maten. Mèsi anpil, mèsi paske w te la avèk nou, e toujou sonje batay la.